Kote w prale? Menm kote w konnen m prale a. Pou jan w konnen m renmen Roberto, en ou kanpe tankou se yon kou a nan mitan m, ou enpeche m gen nèg la pou kont mwen. Gade, w wè si w pa kite nèg sa, w wè si w pa sispann anmède m, m ap fè w jwenn mwen tande. M ap fè w jwenn mwen tande. Ou twò piti. Ou twò piti. Ou twò piti. Fè m konnen non. Fè m konnen non. Si w pa rete Lage l tande madanm. Lage l! Lage l! Se pou te rete. Ou konprann Pichon. Ou te dwe rete pou te fwa sa vandredi an. Ou te sipoze rete. Ah, ou konnen cheri mwen la. Ou konnen ou pa t la. Misyon nou te genyen ansanm pou n te fini avèk Nadia. Mwen te kòmanse fè mouvman, ou konnen, bòs yo, mesye yo, moun nou te bay pou nou te fè misyon an pou nou an, yo pa t arive fè anyen. Yo te rete ak kòb la. M te pale sou yo, m te fè yo ban m kòb la. Men yo ba w lajan? Yo ban m lajan. Yo ban m lajan, men, ou konnen Nadia, Nadia sa m pa konn si son dyab ki gen sou li. Tout sa nou fè pou nou tire l, nou pa kapab. Nou pa kapab. Nou pral kay gangan pou li. Nou pral kay gangan pou li. Si gangan pa kapab ankò, n a konn kisa n a fè pou li. Ok? Petèt fò nou fè yon jan osinon tou, nou wè l gon lòt zanmi avè l. Se vre? Li gon lòt zanmi avè l. Bon, si l gon lòt zanmi avè l, n ap gen yon lòt moun mèt avè l. Men jan m wè zanmi an, m pa konnen. M pa konnen si l ap kapab ansanm avè l. Petèt ou ka konnen se bon nou ye. Se bon nou ye, e bagay dan di, dan sere. Nadia p ap kapab ansanm avè nou. Nou pral chache yon lòt grenn mèt ansanm avèk nou. Pou nou gen grenn ankò. Pou nou ka pile ansanm avè l. N ap tèlman bat li jwenn nou Nadia N ap fè fyèl li. Men si w wè n al kay gangan, gangan ba nou manti tou, n ap tou kraze gangan. N ap kraze gangan. Paske nou bezwen Nadia viv. Ou konnen vye malfektè sa yo, nou pa ka twò antre sou yo pou n al aji, ou konprann? N ap fè l travay, si misyon an pa bon, nou p ap peye l. Nou pa konnen. Nou pa konn sa ki, si nou pa peye l, li ka voye sou nou. Anyen p ap rive. N ap chache yon grenn met avè nou pou nou fini ansanm avè l. Pou nou fini ak Nadia. Ok? Men ok. Ann ale. Fò nou dèyè grenn nan, wi, met avè nou. N ap ale, n ap ale. Ann fè bò isi, bò isi, ann ale. Sa w ap fè la? Kòman w ye? Vini pitit, vini, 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 an nou kanpe la. Di m non, kòman sa? Kòman atraka nou an? Di m non. Yon kote nou ap sot lekòl, yo atraka nou, yo pran valiz nou, yon mesye fè nou. Ti mesye sa yo ki atraka w la, sista? Non, pandan m ap sot lekòl, yo kontre nou de a, yo pran valiz yo nan men nou. Tèt chaje! E sa nou fè menm nan ka sa? On mesye nou wè, mesye a jis kontre avè yo a valiz la, mesye a pran valiz la, epi l ale. Hey, nou pa sezi piti? Se pa sezi menm. I ti dam sa menm se zanmi w? Wi, zanmi m. Maya, ou wè depi lè ou pa nan afè ti vagabon yo rele Prince lan, ou wè kòman nap byen viv kounya pa gen diskisyon nan kay la, m ta swete pou bagay sa ta tou koupe pou pa gen diskisyon ankò men. Bon m fon ti chita kote w la cheri. M wè kounya la ou kòmanse e gwo mayo wap met sou ou, penyen tèt ou chou. M renmen sa wi. E sa w renmen? M renmen sa. M renmen abiman sa wap pote la. Ay gon mizik ki di si w bezwen wè bote madanm ou fè l penyen chou ay m renmen sa anpil. Mèsi. Sa enteresan. Ou bèl wi. Mèsi. Sak pase? Sa nap manje jodi a la? Jodi a nou ta manje legim, diri sòs pwa. Bon, kòm m te touche nan travay la, pa gen pwoblèm. la, cheri, nou la, nou poze. Oh, dat mwen t ap chache w, m pa t janm wè w. M la, men m konnen m vin mode a kote m ye a, m vin lòt kote. M rete anba, Villa Verde. Ah, sa kote m ap ba w yon misyon nou an koup nou menm ak sista. Men, misyon an e pou Maya. Sista pa fè anyen. Men nou bezwen, nou gentan, m te gen pati, m pa t pral, ki te gentan nan baz la, li te pran yon kòb. Kounye a, li al, kounye a li pral kay gangan. Men jou trayi nou, n ap fini avè w tou. Non, pa gen bagay sa. Nou bezwen misyon an fèt nòmal, byen, san pwoblèm. Nenpòt moun ki trayi nou nan misyon sa, n ap plat li. Non, nou ka fè m konfyans. Se pou sa nou ka fè m konfyans, pa gen bagay sa. Pa gen bagay sa? Non. Ou kwè nan sa w di a? M kwè nan sa m di a, nou ka fè m konfyans. Poutèt Nadia sa se yon chegrennen li ye, tout sa nou fè pou nou plat li, nou pa kapab. Tout sa nou fè, nou voye bandi pou elimine l, anyen menm. Tout sa nou fè, anyen menm. N ap met ansanm. Nou bezwen reyini nou ansanm. Bon, si nou jwenn li menm, e fini n ap fini a Nadia. Pa gen pwoblèm. Ann gen tounen, n ap met ansanm pou n al pale, pou n ka konkli avèk sa. Men jou trayi nou tou, n ap fini avè l. Non, pa gen bagay sa. Wi mesye, pale koute mwen. Wi, yo menm. Men kòb sa wa pot monnen ban mwen. 500 goud pou m fè diri legim sòs pwa? Epi ou di pou m pot monnen ba ou ankò? M panse w ap pran kòm yon 300 goud ladan w ap pot 200 goud monnen ban mwen cheri. Oh! Mezanmi! Men non cheri, nou pa nan peyi nou, nou pa ka plede gate kòb konsa, fò n fè rezèv pou si yo ta voye nou nan peyi nou pou nou ka al sèvi Ayiti. Enben ou pap manje ditou, ki ant sere kòb, sa w ap di m konsa menm? Nou pa ka gate tout cheri, m pa dakò. Fò pran tout ti monnen bon mwen pou nou ka fè sèn pita. Non, mete 500 goud sou li toujou, sa pap sifi non. Bon, kòm ou di m, pa gen pwoblèm. E madanm mwen ye, pa gen pwoblèm. Mwen fè manje a la. Epi, pa, lè w soti w al nan kòl, w al achte a, men w rete nan pale avèk ti vagabon deyò a. Mwen menm, m pa pale ansanm avèk nèg sa ankò, m pa pale avèk Bon, m ta swete sa. M pa pale avè l ankò. Ebyen, pa gen pwoblèm, mande dan si w bezwen m, wa rele m. Men ok, pa gen pwoblèm. Kòb la t ap sifi byen pwòp wi. M fout fè l ban m byen. M pral bay Prince 500 goud ladan l kite. Menm goute l p ap menm goute manje a non. Fè sa. M ap fè Prince manje tou, m ap fè l goute. L rèd twòp, on nèg di konsa. M al rele Prince. Kòman w ye cheri? Anfòm? Ah wi m anfòm wi. M bezwen w wi. Misye pa la, ou mèt vini. M pral fè yon bèl ti manje kite pou ou la cheri. Epi m kite yon sipriz pou ou tande. Ebyen, ok cheri m ap tann ou. Ya, bye. Nou anfòm medam? Wi nou anfòm. Nadia e mesye sa ki te pran valiz la pou mwen. E vre? Tèt chaje. Vrèman m pa fin. Mwen l ap kouri l te pran valiz la pou mwen. M pase la bèt maten m pa sispèk sou mwen. E nou menm? Sa ka fèt nou anfòm? Nou anfòm. Nou pral la. Nou pral anba la. Fè ti pwomennen? Wi. Nadia, m ale. Ok, m byen kontan wè w wi. Dakò. Ok. Medam yo t ap pase, mwen wè yo lè mwen se yon ki fè valiz yo, se lekòl yo t ap soti, ok. Non, deyò mwen yo konnen, ok, ki nou fè. Pa ban m non, silvouplè. Li pa posib. Kisa l pa posib? Se ou menm kòm la premye fwa m pa konnen ki kote w sòti e kisa w ap mennen. M pa konnen si e pa kèk lòt baz ki voye w ki a la rechèch de mwen. Non, m pa moun pou sa, ok. M riske vi m menn. Pandansetan menn, yo, yo, ban m di w menn, sa ka rive w te la menn, ou pa t santi bal yo menn. Ou pa t, m pa konn ki jan de bal zam misye a kenbe menn. Yo, gad yon kaka, jan w ap pale la bòs la, ou genlè sou trayi. Non monchè, e pa sou trayi yo. M pa ka riske vi m konsa menn. Yo, m gon nivo m rive, fò m sove menn. Yo, bay kaka sa, jodi a la, yo, n a pral rive sou nèg yo danban. Ah, mwen m pa konnen, sa pral depan sa bòs la ap met nan men m. Si bòs la ap met yon bagay nan men m move men m pa pral trò jan bagay. Yo, m pa konnen, mwen m t al moute ti dyab mwen sou mwen, mwen. Mwen, pase mwen. Jan m ap gade la, m genlè kite mouchwa non. M pa twò chalè pou bagay sa. Ap tann bòs la sèlman men. Yo, bòs la ap vin nan baz la jodi a. Sa k gen menm mesye, e pa n pa di way. Non, e n ap swiv nou mesye, n ap swiv nou. E nou k gen bras yo nan men, n ap swiv nou. Non, nou pa gen anyen sou nou, nou pa gen anyen mesye. Men nou gon dyab 7 dola sou nou, men nou pa gen anyen sou nou non frè, nou pa ka pale, nou pa ka pran lari a non frè. Yo, jodi a fò n jwenn avèk Prince jodi a komokyè. Hey, mesye, sa k genyen? Yo, bòs, bòs sa chak cho. Yo, bòs sa, depi maten m nan baz la, m pa konprann anyen nan baz la non, bòs sa. Mwen m sou aksyon kòm sa m nan. M ba lo. Bon, e pa la. Yo, bòs, bòs sa. Yo, tèt frèt, jodi a m ap pran lari a, m ap ba w tout kontwòl. Fò m jwenn ak Prince Hervé Jean. M pa gen zam, bòs la, m pa gen zam. Yeah, sa ki gen yo. Tèt frèt, bòs la, m ap pran tèt. Sa ki gen, mwen pa ka pale, bòs la, vin nan baz la, men tèt frèt. Non, bòs la, Jere m! Nan kaka avè nou. Jan w vle la n ap ba w bòs la. Ok nan ou menm papa. Tèt frèt. Ya. Ou wè? Ou wè, m pa janm tande l. Di m non, sa k ap fèt? Pa di m nou rekonèt non. Mezanmi men. Hey, tèt chaje. Lontan m pa konnen nou poze baz, m ap swiv menn. M pa janm tande w poze. Bèl timoun wi menn, sa k gen menm. Sa, di m, di m non, tout bagay byen, tout bagay fèt la, di m non. Non, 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 poko sou sa non. Sa vle di, m te vin, m te. Ou ka parenn, ou ka parenn mwen, ou ka parenn. Lè moman sa ta fèt la, ou ka parenn. Gen de medam m sove lavi yo men te ba yo, m te pran de valiz nan men de enpav men pou yo men. Wi, m pa t janm wè w plis. Nèg sa ban anpil pwoblèm papa. Nèg sa yo, nèg sa gade, nèg sa yo met vil la tèt anba frè m. Nèg sa yo tout toupatou nèg sa yo, nèg sa yo frè. Nèg sa yo tounen yon viris nan vil la men. Nèg sa yo pa vle moun gen anyen non. Patnè, ou konn wè lè Kore di Nò ap kwape avèk ameriken men. E konsa m kwape avèk nèg yo, avèk nèg sa yo mwen. Ou konnen w pa wè kaka. M konprann bòs la, mwen k pase plis mizè epi e miche li bay zam nan, pa gen pwoblèm. Mesye men Prince. Oh, sa k pase? Yo, pran sa sa nan pran sa sa nan. Yo, sa ki la, sa ki la. Yo, sa ki la.